yo pou louvri yon ankèt prese prese sou imaj ki montre yon avyon Sunrise Airways ta resevwa yon bal sou pis ayewopò Guy Malary a. Selon Pati Fusion Sosyal Demokrat Ayisyen yo, ensidan sa pa klè ditou e plizyè eleman fè li parèt sispèk sispèk. Pati a raple Sunrise ap kolekte taks leta sou tikè depi plizyè lane san yo pa vèse yo nan kès leta epi yo, anfèt, epi yo kritike tou fon garanti leta a te mete pou konpayi an ki selon yo ranfòse yon monopòl nan espas ayeryen an. Fusion denonse tou pri vòl yo, yo konsidere kòm yon gwo chay pou popilasyon ayisyèn nan, 250 dola pou 18 minit Pòtoprens, Kap Ayisyen e plis pase 1300 dola ameriken pou Okap, Miyami, kont 500 dola pou trajè Sendomeng, Miyami. Kolektif Défenseurs Plus lanse yon avètisman sou montay vyolans dijital ki vize fanm ak tifi ann Ayiti, sitou nan yon klima ensekirite ki deja agrave vilnerabilite yo. Daprè òganizasyon an, zak tankou asèlman sou rezo sosyal, menas, chantaj ak pataj kontni san konsantman reprezante yon fòm vyolans ki ap pran fòs ak pwogrè teknoloji yo. Òganizasyon estime sitiyasyon an gen konsekans grav sou sekirite, diyite ak patisipasyon sitwayen yo, epi yo mande Leta pou ranfòse kad legal yo ak kapasite enstitisyon yo pou pi byen pwoteje viktim yo. Yon manm gouvènman ayisyen an ki sispèk nan sipòte gang ame ak lòt rezo kriminèl k ap opere nan peyi an. Daprè deklarasyon ofisyèl pòtpawòl adjwen Depatman Deta a, desizyon sa pran nan kad lwa imigrasyon amerikèn nan ki pèmèt Washington entèdi nenpòt moun rantre sou teritwa ameriken an yon fwa aktivite li yo kapab menase enterè piblik, enterè politik etranje Etazini. Depatman Deta fè konnen li pral revoke tout viza ki deja an posesyon responsab ayisyen sa a, pandan li avèti politik sanksyon sa a ki te lanse premye fwa nan mwa oktòb 2022, kontinye vize moun ak manm fanmi yo ki bay sipò finansye oubyen materyèl ak gang ak zam yo epi lòt òganizasyon kriminèl ann Ayiti. Pandan tan sa, Guerrier Dieuseul, otorite Repiblik Dominikèn yo arete enfliyansè Jean Max Louissaint alyas Ralph Laurent. DCPJ t ap chèche endividi sa a pou konivans li ak gang ak zam yo nan peyi Dayiti. Ralph Laurent ki souvan patisipe nan live gang ak zam yo abitye reyalize sou rezo sosyal yo ap gen pou transfere nan Direksyon Santral Polis Jidisyè, DCPJ, nan jou k ap vini yo. Gwoup bandi ak zam ki rele Taliban ki sòti nan zòn Kanaran kontinye fè san koule nan komin Monri. Samdi 22 novanm lan, yo te atake kay pastè Reynold Dor, asasinen li devan fanmi li ak timoun ki nan yon òfelina ki tou pre a, daprè sa ajan egzekitif enterimè komin nan, Blaise Elysée, fè nou konnen. Zak sa choke kominote a ki dekri pastè a kòm yon sitwayen respekte ak yon moun ki te sèvi kòm referans pou anpil lòt. Aprè asasina sa, majistra Monri a ki oblije kite zòn nan poutèt ensekirite ap gen pou pale ak nou an dirèk nan jounal la maten an. Vòl konpayi Sunrise Airways yo sou Pòtoprens toujou sispann, men nou aprann DCPJ ta deja lanse yon ankèt apre atak ki te fèt dimanch pase an sou yon avyon konpayi an. Otorite yo te konvoke prese prese yon reyinyon Konsèy Siperyè Polis Nasyonal lan, CSPN. Daprè enfòmasyon yo, CSPN nan ta pase enstriksyon ak direktè jeneral PNH lan pou mande DCPJ louvri yon ankèt sou dosye sa. Polis syantifik deja koumanse travay epi ta dwe pibliye rezilta yo pa twò lontan. Sou dosye sa, pati Fusion Sociale Démocrate Haïtien yo mande otorite yo pou louvri yon ankèt prese prese sou imaj ki montre yon avyon Sunrise Airways ta resevwa yon bal sou pis ayewopò Guy Malary a. Selon pati Fusion Sociale Démocrate Haïtien yo, ensidan sa pa klè ditou e plizyè eleman fè li parèt sispèk sispèk. Pati a raple Sunrise ap kolekte taks leta sou tikè depi plizyè lane san yo pa vèse nan sa yo pa vèse yo nan kès leta epi yo, anfèt, epi yo kritike tou fon garanti leta a te mete pou konpayi an ki selon yo ranfòse yon monopòl nan espas ayeryen an. Fusion denonse tou pri vòl yo, yo konsidere kòm yon gwo chay pou popilasyon ayisyèn nan, 250 dola pou 18 minit Pòtoprens, Kap Ayisyen e plis pase 1300 dola ameriken pou Okap, Miyami, kont 500 dola pou trajè Sendomeng, Miyami. Kolektif Défenseurs Plus lanse yon avètisman sou montay vyolans dijital ki vize fanm ak tifi ann Ayiti, sitou nan yon klima ensekirite ki deja agrave vilnerabilite yo. Daprè òganizasyon an, zak tankou asèlman sou rezo sosyal, menas, chantaj ak pataj kontni san konsantman reprezante yon fòm vyolans ki ap pran fòs ak pwogrè teknoloji yo. Òganizasyon an estime sitiyasyon an gen konsekans grav sou sekirite, diyite ak patisipasyon sitwayen yo, epi yo mande Leta pou ranfòse kad legal yo ak kapasite enstitisyon yo pou pi byen pwoteje viktim yo. Direksyon Santral Polis Jidisyè, dcpj, lanse ofisyèlman yè lendi an yon sit entènèt ki pèmèt piblik lan jwenn aksè ak foto epi enfòmasyon sou bandi ki ap y ap chèche ansanm ak moun ki sove nan prizon depi apati lane 2004 pou rive jounen jodi an. Daprè pòtpawòl PNH lan Garry Desrosiers, Platfòm sa a ap pèmèt popilasyon an jwenn done sou dosye jidisyè endividi yo lè yo ap fè rechèch yo. Nan aktyalite a egalman genyen gwoup k ap apiye rapatriye ak refijye yo, GARR, ki revele gen yon kantite 20 319 ayisyen ki depòte soti Repiblik Dominikèn pou rive Ayiti atravè pwen fwontalye ofisyèl yo soti premye pou rive 31 oktòb 2025 lan. GARR presize prensipal kote yo te rapatriye moun sa yo se Beladè, 9763, Wanament, 6816, Malpas, 1806 ak Ansapit, 1934. Ofis Pwoteksyon Sitwayen ap reprezante Ayiti nan 14èm sesyon sou dwa moun ak antrepriz yo k ap dewoule sòti 24 pou rive 26 novanm 2025 lan nan Palè Nasyon yo, Jenèv, nan peyi Laswis. Delegasyon ayisyen an gen nan tèt li direktè jeneral OPC a, Mèt Jude Jean Pierre. Objektif la se pou ankouraje antrepriz yo pran plis responsabilite nan respè dwa fondamantal moun. OPC espere patisipasyon sa ap ede ranfòse mekanis pwoteksyon ann Ayiti epi sansibilize aktè ekonomik yo sou wòl yo nan defann ak pwoteje dwa moun. Komisyon Ekonomik pou Amerik Latin ak Karayib lan, CEPAL, fè konnen gen omwens 3828 fanm ki pèdi lavi yo nan lane 2024 pase an akòz vyolans ki gen rapò ak sèks yo nan 26 peyi ak teritwa rejyon an. Sa vle di chak jou anviwon 11 fanm mouri nan atak ki vize yo poutèt yo se fanm. Nan 5 dènye ane yo, plis pase 19 000 ka te anrejistre, yon chif ki montre kijan fenomèn feminisid lan kontinye ap menase lavi fanm ak tifi epi brase bil kominote yo. CEPAL rapòte tou varyasyon nan done ofisyèl peyi yo konplike konparezon yo, men tandans plizyè lane yo montre klèman vyolans sa a ap pèsiste epi li afekte devlopman ak lapè nan rejyon an. Piblikasyon sa a rive yon jou anvan dat 25 novanm nan, ki se jounen entènasyonal pou eliminasyon vyolans sou fanm yo. 22èm edisyon festival 4 Chemen lanse ofisyèlman ayè lendi a nan Direksyon Nasyonal Liv la, DNL, aprè plizyè jou aktivite. Malgre klima ensekirite ak enstabilite politik k ap boulvèse kapital la, festival la kontinye jwe wòl li kòm yon gwo randevou kiltirèl ann Ayiti. Semèn avan ouvèti ofisyèl la te make atravè plizyè inisyativ, tankou yon konsè espesyal ak chantè James Germain, epi jounen lansman ofisyèl la te gen ladan l tou yon diskou direktè festival la, Guy Régis Junior, ak yon pèfòmans atis Fameuse Maude. Association haïtienne de gestion des gestionnaires de police et de sécurité, AHGEPOS, lanse ofisyèlman dimanch 23 novanm lan nan Petyonvil. Inisyativ yon gwoup pwofesyonèl k ap travay nan domèn sekirite. Pandan seremoni prezantasyon an, prezidan asosyasyon an, Francène Moreau, te presize estrikti a vini kòm yon repons sitwayen fas ak kriz vyolans ak enstabilite ki kontinye boulvèse peyi Dayiti. Daprè li, AJPOS bati sou 5 valè kle, entegrite, angajman, respè, lwayote ak inite. Li pwomèt pou AJFOS rete yon òganizasyon totalman ki pa nan politik, ki respekte konstitisyon ak enstitisyon nasyonal yo.